non, men. Sa w ap fè la, men? Yo! Wè. Mesye a Maxime, m pou nèg sa yo. Fò m bo tas kafe a men avèk nèg sa yo. An, malgre m al devye konsa, m al tann lè misye ap desann. Misye, m di l lage m. Li di l pa gen gaz, li pase kou l pa gen gaz. Sa vle di depi l pote m, l ap pran pàn gaz. Ok. Sou vòlè moto a l ye mesye. Ah! Piti a t ap vòlè moto a nan men m wi menn. Gad yon tenten mesye. Epi papa m wi lib. Lage m anba bra Maxi. Bra Maxi. Lanmèd. Maxi fout al Ayiti. L konnen Maxi al Ayiti. Si m pa wè l. Bann vòlè. Pran plezi m la papa. Sou plas la la. Èbi a li menm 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 fò l peye. Ban m poze m. Moto a pa pou mwen non jwèt sa nèg yo panse moto a e pou mwen. Wouyy alan peyi. Bon fèk fè depi maten non. Gadon vil mesye. An yo pa bay moun regle anyen pou yo bay de tchap pase la ba yo sou moun. Fè 4 kay. Kòman blòdè sa ap vin sou moun la? Bon sa sa pran misye la menm, sa ap jwe konn. Sa ap vin la. Sa gen fè pou zye. Ah, yo men m pa konn ayisyen kounya non men, m ap ba w respè a pran ni kolòn. Bon m pa konn ou fè m chita bò yon lari m ap brase m pa konn se m sa ban m respè. Sa gen fèt m ap jwenn YouTube. Depi avan yè m ap mal pase menm, gade nèg yo ap mal vire avè m. Se ranse men nou wè sa vi moun ye. Ebyen mesye nou make figi m. Yo, yon enfòmasyon m bezwen nan men w kolòn. Yo frè, wè, tande, tande big man. Ou pa konnen m pa konnen w e m grangou. Ou konprann sa m vle di w nan? Sa vle di mwen mennen lari a m e fò m viv jwe. Ayiti sa w ap di m nan mwen m pa konnen mwen. M ap fè m bèl big man. Si w pa gen kòb w ap dwe m. M pa, non, monchè, m kite bous la lakay. Bon, mwen dwe m big man, pale frè. Met nimewo telefòn ou pou m ka bay, m ka. Bon, m pa konnen m pral ba w nimewo, di sa w ap di an Batman. Ban m di, ban m di. Pale nou tchou. Yon patnè k ret nan zòn nan la, misye rele Maxi. Maxi, Maxi. Sa pou fè misye? Ah, ou èske ou rekonèt misye? Sa pou fè misye? Ok, bon m di w, pou pi fasil, nan zòn nan ou rete? Wi, m tout kote. Ya, m bezwen misye kolòn. Bagay pa pou ou. Avan yè, m voye misye al achte yon bagay mwen, misye sove avèk kòb la. Jiska mentnan m poko ka jwenn misye. Jiska mentnan, ou wè sa m ap di w, n ap pran nan kou, e ka fè sa w renmen, m pa renmen mal manje nou prese. Bon mwen m pa t ap fè konsa tchou. Ay di wè misye m konnen nou ap peye m ap ba w misye. Ah, ou serye? M serye. M pa gen pwoblèm pou m depanse kèlkeswa kòb li a non. Peye m ap ba w misye, anben pran nimewo m tchou. Baz, tèlman bezwen misye gang, ban m nimewo a non frè. 78 58 13 75. Bi ok man, pa cho. Ok, ki non m met pou ou? Ou konn non deja, lari a. Lari a. Yo, men kolòn, konte sou ou baz. Yo pa yon cho non tchou m la mwen make a. Pa yon cho, wi baz. Piga w fè m jwe a misye non. Mwen menm, m ba w nimewo m pa fè la, m toujou jwe ti bouda de bwa sa pou m li. Wè. Ki yon lòt patnè a rele, m pa raple m non misye non. Bò plas anlè a la. Maxi konn ap vire, m kwaze yon patnè bò plas la. Misye tèlman fè fòkè ansanm avè m baz. Wè sa fake nèg la ye. Yo, ben, m konte sou ou kolòn. Nèg la pa OG frè. Anben lage non. Yo, vire wè, e nan zòn nan m ye la m ap chache misye. Wè m tou wè w la m mande w enfòmasyon de misye. Kolòn pa cho, m gen nimewo telefòn ou m ap ekri w, m ap ba w nimewo Loudou epi. Bye. Lage sa fre. Ye, lage m non. Ye, lage pye w. Ye tchwe. M ba yon sòt pou ou la. M ba l brase w tankou satan big man. Ok. Jan misye pale a, m pap ba w manti m kwè nan misye. M ap depanse kòb. Ay ba yo konsa, lè misye depanse kòb, swa m touye Maxi, oubyen m fè l fou. Ba yo jan l ye l ye. Konn sa m sou chimen m lage. Yo, kòb bòlèt sa m fè avè li mesye. Gad manmi sa kote l prale li menm. Li a vle banm pase mesye wo. Lè mwen ta konn m ap ègrèt li gen plizyè jou nan men li. Yo frè, gade sa k pase sou moto kounya l pran yon moun. M te gentan wè sa wi. M ba nou papa. Oh, sa k gen menm? Non, ou sou moto ou pa wè moun. Si m pa rele w la ou pa vini non. Kontinye mawon. Lè yo vòlè l nan men w a vin dèyè m. Lokasyon wi. Ah! Vòlè m zantray. Gon piti k manke vòlè l avan yè. Sa w fè menm? Ah, mwen, oh, mwen menm, m t ap kase tout djòl li. Men m kouri, m kouri, gade w vòlè li ye, m tande l ap chache yon maxi. Maxi? Wi. Maxi. Epi fèk talè a sot gen youn sot mande m pou yon maxi tou. M pa fè l, m pral brase misye yo. Ah, menm ti vòlè a. Lè lè men misye, menm ti vòlè a. Misye gon, misye yon ti jan, yon ti jan lèd. Misye lèd menm, menm ti vòlè a. Li dèyè pran moto a nan menm moto lokasyon li ye. Gon lòt nèg ki dwe menm, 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 m jwenn avè misye. Li di konsa, oh, m pa t panse sa non, men avan gen moto ba. M di men li, nan boul figi w egri. Vòlè wi yo vòlè l, n ap fiziye w nan zòn nan mafya. Si yo vòlè l, m ap chofe. M fè yon ti kòb nan bòlèt, m ap chache w m pa wè w. Ah, m nan vil la, mwen, ou konnen m ap chache w. Ou toujou sou bras ou menm. Ou menm ou toujou sou bras. De sa m viv frè, de sa m viv tchou. Mwen menm e de bòlèt la m viv menm. E ladan m lage kò m. Depi m fè yon rèv, m ap pull up sou ou, ban m kòb. M te dwe fè sa deja. Wè lè nou menm kote tchou, m ap pale ansanm avè w, misye vini, fè kòmsi w pa rekonèt mwen, fè kòmsi se yon enfòmasyon w ap mande m. Alèz monchè, gwo bri m ap fè. Pou misye pa konnen nou zanmi epi m ap fin jere misye, pap pap m pran kòb m ap pran nan men l nan bat misye. Alèz monchè, m ap kase tout djòl li nèt li fè m kouri avan yè. Ah ok misye sa pa chalè. Wè la li gentan pran nimewo m, li pral rele m la mafya, ou konn konbyen kòb m ap mande misye? L ap vòlè telefòn ou an. 700 dola. Misye nèg li vòlè pa nimewo, misye yon gwo vòlè. Anben wè mwen m ta pran l nan men l pa somèy. Ah bon, misye yon vòlè entènasyonal brother. Misye yon vòlè lokal. Misye gon pakèt nèg dèyè li. Maxi a son vòlè. Maxi an? Wi. Yo te vòlè, yo te bare l nan lide l la. Vòlè ap vòlè vòlè. Yo vòlè. Kounye a sa w di l pou Maxi? Yo voye Maxi Ayiti. Yo frè mwen menm sa w konnen papa m toujou sou bras. Sa vle di Maxi an m pa konn misye menm. Ou di m rekonèt li. M konnen w fò kò e w ap di m rekonèt li. Di misye m konn Maxi an, m konnen li di m wi li bezwen misye l ap chache li. Misye bon sou li. Konn sa n ap fè mafya, n ap kale tèt misye. M gon nèg m ap fè w bat mwen tande. Misye rele Le Pi Wo. M bat pou ou? Wi. Ah misye dwe m. Men misye dwe mwen, mwen m ap Non, misye dwe m 100 000 pèso. 10 000 pèso pou ou nan kòb la. Non mafya, m pa sou. Ah e kòb manman m li ye monchè. Ah pa fè sa monchè. Kòb pou mwen. Ah monchè, misye te di m li gon pwoblèm avèk madanm li bezwen al monchè. M prete misye kòb la. Jiskaprezan misye poko janm peye m non. Zanmi, wè sa m ap di w, wè si se te pou pitit li, m t ap konprann li, men pou madanm m ap pa Epi fanm nan pa gen sèl misye non. On pakèt bagay m klès nèg sa yo ye monchè. Zanmi, wè sa m ap di w, w ap ban m 20 000 pèso. Ah 10 000 pèso monchè. E pa baz mwen ye? W ap ban m 20. Ba di la avè w menm. On sèl bagay papa, m lage pye m papa. Yo, ah sa w ap fè la? Yo, m rive sou. Yo, gade, gade. M ap rive sou. M ap jere w kanmenm, menm, menm yon ti bagay la m ba w nan kòb la. An frekan! Ou pa konn yon djak mwen ye? M konn bwè kleren avè w. Ou poko konn konbyen kòb misye ap ban mwen? M poko brase, m poko konn konbyen kòb misye ap ban mwen non jè. M konnen w pa di l pou ti kras kòb. Tande wi. M konnen w pa di l pou ti kras kòb. M pa di l pou ti kras kòb. Yeah. Men nan moman an la, nenpòt sa m jwenn, m ap pran. Ban m bras. Sa m di w nan. Mwen depi m maten tout m ap bat patat patat menm dlo sèl m poko pran. M pa ka bon men papa. Ban m prete m kas la. Di l sa. Prete m kas la. Wè wè sa m ap di w. Mesye gad yon zantray. Sa m ap wè love li. Sa m ap di w. Yo. Gade depi m wè misye. Depi w wè misye, wè nèg 100 000 pèso la, depi w wè misye, fè m konnen m pull up sou li. Yo, m bezwen bat misye ak fòs kò. Yo, anpil love wi. Rèd valide wi. Yeah! Meni. Meni. Ap gen menm. Men ni. Sa t genyen menm? Sou tèt kòb mwen w t ap vin touye m la. M pa BMW pye ankò. Ou wè l, ou wè l. M t ap kraze l tou. Ok. M t ap kraze l tou. Sa kounya, sa se BMW bisiklèt pou granmoun. M t ap kraze l tou. M pa pye ankò menm. Ou pa pye ankò, sa fè la. Kote w vòlè sa? Ki bò w vòlè sa? Ou pa merite repons. Epi tou, ou dwe m w ap achte bekàn. M dwe m ap achte bekàn. Bekàn nèf ankò. Ou wè bekàn sa? Anfen. Men li, bekàn tou la. Anben, m pa ka ap woule ui. Prete m, prete m, prete m bekàn. Non papa. Yo, m ap fini wi papa. Non papa, yo. Hey, non papa, non papa. Hey, hey, hey. Ou fout dwe m w ap achte bekàn. E mwen menm? Non papa. Ki m ap touche? Oh, oh. Non, non bòs. Yo, talè. Hey, madanm, ou hey, fout. Ou dwe m. Oh, oh. Ou dwe m w ap achte bekàn. Gad jan misye frekan. Yo, m tou gon patnè m ki ta pye la gang. N ap pale. Yo, pi. Gad jan misye frekan. Ou fè mistik. Ou fè mistik. Ou fè mistik. Yo! Bekàn nan pa pou mwen menn, men vakabon pran bekàn nèg la l al avè l menn. M ap oblije m peye misye menn. M p ap kite bekàn nèg la nan lari menn. Oh Lobo Lobo, sa k gen la menn? Ah m gen pwoblèm wi menn. M gen pwoblèm. Men m konnen se sèl ou k ka fè yon bagay mwen. Yo mafya, di m sa w genyen wi, epi si w bay respè mafya. Di m sa w genyen m jere sa. Yon patnè ak yon moto ble fèk vòlè bekàn mwen la. Jan bekàn sa itil mwen. Wè misye, misye pral pran bwa nan gou Jezi ann ale big man. Se pa ka vòlè bekàn non bekàn itil moun non zòt konsa oh! Pa fè kaka non mafya ale tchou. Jan bekàn sa itil mwen, m pran lari sou bekàn bay fè tchwè ba yo ann ale tchou. A pye misye fè m vin jis. Wè, m pral bat misye tankou tanbou seremoni. L ap bon menm. Ey, an pasan talè talè, idantifye misye. Bon, tankou kòman misye ye, si m kwaze avè l nan zòn nan la, m toufe tèt li. Ya, misye avèk yon ti moto ble. Mezanmi men kijan pou nou abòne chanèl youtube la se jis al sou youtube epi make Atis Deadflow ou klike sou li epi ou klike sou s'abonner si telefòn ou an an anglè lap make subscribe si l sou espagnol lap make suscríbete epi ou klike sou li.